pèdi pitit li. Woy! Ay! Woy! Woy! Yon sitiyasyon ki vrèman tris. Ay! Jan ke nou kapab ap remake, nou pral gen chans fè ti pale avè l, men anvan nou rive pi lwen nan live la, n ap mande w ede nou fè yon ti pataj, ede nou fè yon ti pataj, zanmi ki nan Facebook, ki nan YouTube, ede nou fè yon ti pataj. Nou pral fè yon ti pale avèk manman Guelixon, nou sonje m te fè yon videyo kote yo koupe zòrèy li, e yo koupe yon pati nan bouch li, peni li, tout sa. Nou pral gen chans, malgre li pa ka pale vrèman, men nou pral gade. E kisa bagay la ye? E ou menm k ap gade nou, mezanmi, silvouplè, ede nou, ede nou nan yon pataj. E m ta swete tou, nou menm k ap gade l, nou gade kòman nou kapab fè e nan fason nou kapab pou nou sipòte. E, madam pale avèk nou non. E, Guelixon, se te pitit ou? Wi, se te pitit mwen, wi. E pitit mwen ki efase nan men m pi mal pase yon kout eklè. Mezanmi, m ap mande bakòp avèk fanmi Leta, paske jodi a se Leta k fanmi m. M pa t pare pou m te resevwa Guelixon jodi a. Mezanmi, m ap mande bakòp bò kote fanmi Leta, negosyan yo. Paske m pa t gen moun kouche sou kabann lopital. M pa t gen moun malad. Lè pou gade eta l, li tounen bèt, yo rache je l, yo koupe peni l, yo pran nan zòrèy li. Mezanmi, yo koupe bouch li, yo kite sèl zo dan l. Jodi a, m pa gen je pou m wè pitit gason sa k tounen bèt, men l ap gate nan mòg, e kraze yo kraze l, li kraze. Li pa ka rete, mèt mòg la di jodi lendi sa pou m ta fè antèman e m pa t pare pou antèman. M pa wè kriminèl, m pa wè moun, m pa wè moun k ap di m. M pa konn sa pou m fè. Men kòman èske Guelixon li menm te genyen ansanm avèk yon moun epi ki pèmèt aksyon sa li menm poze? Non, li pa t genyen avèk moun non, se sèl diskisyon motosiklèt la. Ban nou yon ti detay non de diskisyon an, kòman sa te ye? Bon, kòman sa te ye, se yon kous li t al fè anndan site Sentelèn. Epi lè l al touche kòb la, lè l retounen kote sa l te pote a, li pote l ale, l al touche, epi lè l retounen kote l kanpe moto a, l pa jwenn li. Lè l pa jwenn li, li ap fè anpil dega, frape kò l atè paske ou konnen e moto kontra l ye. Kounye a li gen pwoblèm, li gen pwoblèm, epi l ale, l al pran bakòp lapolis pou yo fè l jwenn moto a. Depi lè li te fin jwenn moto sa a jou vandredi an, tout kote te bloke pou li nan Jeremi, yo pa t ba l kote pou l te fè taksi a. Ok. E men kounye a la, e moun nan, èske ou ka di nou a kiyès li menm e li te genyen an, kiyès li te pote a, èske nou pa konn bagay sa yo? Bon, nou pa konnen kilès li te pote a. E nou pa konnen men se sèl non moun li te lonmen, on jèn gason k rele Djo. Djo a te di li te soti la, lè lame site a te soti yo te di l ap baze nèg baz, l ap lonmen non, li lonmen non nèg baz kounye a la yo vin bloke l tout kote. E menm devan pòt mwen li pa t ka vini, m rete la Sentelèn, li pa t ka vin bò lakay mwen pou m te konn kòman bagay yo ye. Ok. E, men kounye a, èske se Djo a li menm ki fè l yon aksyon ou di mwen yon lòt? E. Non. Bon. Egal, m ka di se Djo a. Avèk Alexander. E, moun sa yo, kote y ap viv? Moun sa yo, y ap viv Sentelèn nan baz yo. E, ou ka ban nou non baz sa? Bon, m pa konn non baz la non. Baz 9? Bagay 9. Ok. E, men, apre aksyon sila, èske moun sa yo toujou ap viv nan lokalite Sentelèn? Bon, m pa wè yo non. M pa wè yo, m pa konn ki kote yo ye. Ok. E, men ou menm antanke e, manman e Guelixon, apre yon tèl aksyon konsa e poze, e kòman sa rive sou ou antanke manman? Bon, kòman sa rive sou mwen, m pa t konnen. M pa t, wi. Sitiyasyon ki vrèman dwòl, kidonk manman menm pale l pa ka pale. Sitiyasyon ki vrèman obskir nan men l, ki vrèman pa bon nan men l. Èske ou pa t fè kontak chemen lajistis ditou? Wi, li te fè kontak chemen lajistis, li te bay, li te fè lèt de plent li, li te nan men l. Kiyès ki te fè lèt de plent lan? Li menm ki te fè l, li te nan men l. An palan de Guelixon? Wi, an palan de Guelixon, kounye a li te nan men l, kounye a pandan yo touye l la, yo tou pran papye sa yo, tout papye enpòtan sa yo nan men l. Li pa t domisilye, pa t lakay mwen li te ye, e chato li te abite. Ok, fòk nou poze w kesyon sa tou. Èske, selon ou menm, nou jistifye se jan de moun nou sot site la yo ki fè aksyon an vrèman? Èske se pa mouri li mouri konsa pou kò l san anyen? Lendi, lendi nan lè dizè, lè li t al fè, li t al fè taksi. Kounye a, pandan li t al fè taksi, epi li kanpe moto a, kote l kanpe moto a, mòn Bètòl, sou kay Akoli. Epi yo fè, yo, nèg yo anvayi sou li, men li te gentan di m premye moun li wè k parèt la se Djo avèk Alexander. Epi lòt nèg yo vini dèyè men l pa t Parabolit avèk Dyòl, se 2 moun sa yo ki te vin rele l, mennen l, ki te di l men mèt moto a ap rele l pou l al fè kous. Ok, e sa vle di? Li te tou pa retounen vin jwenn mwen nan lendi sa ankò, epi madi maten yo jwenn li mouri. Yo, e li mouri, li mouri dèyè nan site epi y al jete l nan bouchi a. Ok, sa vle di, e se konsa. Men, kòm se Guelixon li menm ki te pran chemen lajistis, anvan sa, avèk lèt de plent sa, èske nou pa ale lajistis antanke paran, byenke lèt de plent lan pa la, men kanmenm li lajistis. Wi, li Sa ou di nou? Li lajistis kounya la, e y ap fè anpil ti vire won, poko gen anyen. Yo arete youn nan nèg yo. Enben, mezanmi. Yo arete youn nan nèg yo. Yo arete youn nan nèg yo. Yo arete youn nan nèg yo kounya li di se yo 7. Se yo 7 ki te la. Ok, ok. E Gelixon, e se te ti frè w? Se te ti frè m. Ok. E men kounye a ou pa t ap viv isi menm kote avè l? Non, nou pa t ap viv menm kote. Ok, ban nou yon ti detay pi plis non, paske nou santi manman w e vrèman e pa alèz, ou konprann, yon ti jan mal pou l pale pa rapò aksyon an, an nou di l se manman l, manman nèt, ban nou yon ti bagay anplis non ke ou menm ou konnen. Bon, pwoblèm ki rive pase Gelixon, se taksi l konn fè. Paske se yon kontra moto yo ba li. Pandan li gen yon kliyan ki pran li pou al depoze l nan site. L al depoze kliyan nan site, kliyan rive l di enbyen, ann rive pou al touche kòb la pou mwen. Kounye a lè l deplase l kanpe moto a pou l ale ansanm ak kliyan, l te ede l pote sa l te pote yo tou. Pou l al pran lajan, lè l rive, yo sèvi avè l. An retou, lè l rive, li jwenn moto a deplase kote l te kanpe l la. Lè l pa jwenn moto a, konnen moto a se moto kontra li ye, li pa ka gade sa piti. Li kòmanse ap bay tèt li pwoblèm. L ap mache toupatou, li met men sou tèt, l ap rele, li pa wè moto a, fò l jwenn moto a. Se la manman. Kounye a la, lè li pa jwenn moto a, bon, bon chans pote pou li, li jwenn 2 kòmandan nan Senthelèn la ki akonpanye li. Lè yo a la rechèch, a la rechèch, yo pa janm ka jwenn moto a. Se moun Sentelèn ki koti, ki ede l, ki kotize. ki fè kòb, y al deplase yon jij de pè pou vin fè konsta kote l te kanpe moto a. Lè jij de pè a vini, lè yo bouke mache, jij de pè a di bon se kòve n ap fè, nou pral fouye kay an kay pou n jwenn moto a. Kounye a la, lè jij de pè a kòmanse fè sa pou l fè, nèg yo wè bagay la ap difisil pou yo, l ap danje pou yo, yo kouri y al depoze moto a nan tèt mòn sou tèt obak la, kote k gen fè a, bò lari a. Kounye a la, lè yo mande men kiyès moun lè w kanpe moto nan zòn nan la ki konn abitye, ki alèz avè w, konn abitye al nan moto a. Li di se yon sèl eleman ki konn manyen moto l ki rele Alexander avèk Djo. Alexander avèk Djo. Men lefè ke l site non mesye sa yo nan afè moto a, yo di li site non nèg baz la, l blaze baz la, e pou yo tiye l kanmenm. Kounye a lè yo di e pou yo tiye l, yo lage dèyè l lame, lame manchèt, baton, lage dèyè l. Tout bagay sa yo? Wi, yo lage dèyè l. Men èske nan lè yo te fè li menm e pwomès la, e sa te vin gen yon mwa apre nou vin wè gen mouri? Li pa dire lontan. Li pa dire lontan. Touswit. Kounye a la, lè l fin pran moto a, l jwenn moto l, li pa menm kanpe, lè l wè lame a, l tou chape ak moto a l ale. L ale ak moto a, li pa menm kanpe. A tout sa, yo tire kou dèyè l, li pa kanpe. Epi, menm kote a, yo mete entèdi pou li patou nan Jeremi, pou l pa sikile. Konsa? Wi, patou nan Jeremi. Menm lakay mwen, l pa t ka vini. L al sou kare, yo bare l. Li moute Karako, li mòn Bètòl, se la dènye, e la dènye pwen an rive, paske se la yo pran kle moto a nan men l. Yo bare li, yo pran kle moto a nan men l, yo di tanka pou kondi moto nan Jeremi, li pa gen dwa janm fè taksi Jeremi. Y ap fè l pwomès tout Sentelèn, depi yo jwenn li, yo fè l pwomès, se pwomès de mò yo fè l. Fò yo swiside l kanmenm, fò yo tiye l. Sa Djo a di? Djo a di konsa w te di e mwen k pran l. Kounya m ap fè w wè m pran l ak tout gwo ponyèt mwen, m pran kle a, w pa gen dwa kondi moto nan vi w ditou. Ok. Men e kounya la nou menm antanke e paran e ou di mwen fanmi, jan nou kapab e di l, e se kisa nou menm n ap mande avèk lajistis nan depatman Grandans pa rapò avèk Guelixon e nou rete nou pèdi britsoukou. Bon, sa n ap mande nou menm, nou pa t gen ka maladi. Nou pa t gen moun malad, nou pa t gen, nou pa t gen yon pwoblèm konsa tou, nou te konnen k t ap rive. Se yon bagay ki fèt britsoukou. Kounye a la, sa nou ta renmen pou nou mande pou Leta fè pou nou, pou l ede nou fè antèman e ede nou chèche kriminèl yo tou. Paske la Jeremi, se yon sèl antre, yon sèl sòti. M pa kwè gen kote la pou gen bagay sa ki ta vin rive. Si nou gade sa piti, m panse ke l ap vin pi gwo toujou. Paske se piti k mennen gwo. Ok, raple nou non baz la avèk non moun nou di ki te pwomèt nou. Ok. Baz la rele Baz Bagay Nèf. Kote li sitiye? Sentelèn. Ok. Pi ba televizyon. Epi moun ki fè l pwomès yo se Djo avèk Alexander. Men gen kèk lòt nèg ki enplike. Men moun sa yo yo menm y ap viv nan zòn nan la toujou? Bon, apre ka a fin fèt, gen kèk nèg ki evakye yo. Yo evakye. Men èske nou menm e lajistis pa t vini pou gade kòman kesyon afè baz la ye, sa yo sipoze fè? Menm jou jij depè te vin t al fè konsta mò a nan bouchi a, yo fè yon sèl pase. Yon sèl pase yo fè a, bon m pa konn mwen menm m te rete bò dlo a avèk frè m, m t ap siveye li. M pa konn kisa k te fèt. Yo pa t jwenn moun nan baz la. Yo pa t jwenn yo non. E fòk baz sa, nou mande fò l elimine. Ok, nou mande fòk baz la elimine. N ap pale de baz Bagay Nèf. Ok. E Kounye a la, kòm nou konnen Guelixon li menm li dirèkteman e nan mòg. E ki soutyen nou jwenn? Nou poko jwenn okenn soutyen. Sof on, sof on sèl, sèlman on koupab ki nan men nou. Wi. Sèlman Djòl. Ok, sa vle di nou gen Djòl ki nan men nou. Wi. E kidonk depi l nan men lajistis, se nan men nou li ye. Wi. Men, e, kòman, kòman nou pral fè, kòman nou pral fè pou nou fè antèman sa a? Bon, mwen menm, kòman m pral fè? Pou resi di w m p ap ka di w anyen paske sa k fè sa, m pa gen anyen nan men m, m pa t gen anyen nan men m paske m pa t gen moun malad pou di w m te pare pou antèman, m te konnen m pral fè antèman paske men l kouche e gate l gate l kraze. E sekou m ap mande Leta.